Ok, bèl natirèl. Kounye a m ap ouvri bwat lan la. Ok, pou kapab wè egzakteman. Si genyen ki la, si genyen ki pèdi. Si w voye anplis tou, tout sa ladann. E kote mwen resevwa bwat la, se Boston. Mwen resevwa bwat la. Pa gen kote bwat bèl natirèl pa ale. Ok, men m ap ouvè bwat la pou nou la. Tout moun kapab wè bwat sa la ki vin la. Se pwodui bèl natirèl yo. E pou m byen di w, yo byen mache. Parèt anndan bwat la, pou nou ka verifye. Ou konprann? Isi m la ke m genlè ouvè l tèt anba toujou, non? Ok, sa se bèg mwen m retire. M vire li. Ok, bon mwen m jwenn te a. Ok, sa se te yo, bèl natirèl m resevwa li. Paske m pa t achte twò anpil bagay. Sa se bwat te yo. Ok. Sa se black soap lan ke mwen achte nan men bèl natirèl lan. Pou m kapab al fè ti kò a byen bèl. E gason kou fanm ki ta renmen wè po nou bèl, pou n pa gen okenn tach nwa sou kò nou, nan vizaj nou, nan zye nou, nan kò nou. Ou konn sa k pase? Lage nou nan bèl natirèl. Pwodui l yo bon anpil. Ok? Pa gen pi bon kote ke w ka achte ke nan bèl natirèl. Nou pap ka kwè m. Pou mèvèy bèl natirèl fè pou mwen, m pa gen anyen pou m ka pap di. Ok? Sa se 2 ti lwil la k mache avèk black soap lan. Nou wè li? Ok, se gan sa li voye pou nou, pou nou kapab, lè n ap benyen, pou n pase, pou n pran savon pou nou pase li. E m pa kache di nou, n ap jwenn bon rezilta. Ok? Ebyen, Bondye beni nou wi. Mwen fin fè se sa sèlman m t ap montre nou. Mwen aktyèlman a Boston, USA. Medford. Close. Tout moun ki vle, lage nou nan bèl natirèl. Ok? Thank you so very much. Bye bye.